li bay bann. Bonjou, bonswa fanmi zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen kwè nou anfòm. Mwen menm mwen byen. Jodi a, mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m ale pi lwen, abòne a chanèl la, pataje l, like li. Voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w. Videyo jodi a, mwen vin pale nou de jiwòf. Jiwòf n ap itilize chak jou nan kizin nan, nou t ap sezi tande pou konbyen maladi ke jiwòf bon. Mwen p ap ba nou tout, mwen ap ba nou kèlke, mwen ap ba nou kèlke ladann ke jiwòf bon. Men gen plis toujou, paske mwen pa vle fè videyo a twò long, mwen pa janm vle fè yon videyo long. Paske m ta renmen tout moun, menm si yon moun pa gen tan, pou l kapab gade videyo mwen fè yo. Paske mwen pa tèlman renmen videyo long pou yon moun ap gade. Lè yon moun ap gade yon videyo long, pafwa li konn dekouraje. Menm si w ap gade videyo m yo li long, m panse l ap ankouraje w pou gade l. Menm si l ta long. Men mwen fè l yon jan kout pou tout moun kapab gade l. Mwen pa bay tout sa m konnen yo, mwen ap ba nou enpe. Dekrive plis toujou nan videyo yo, nou kapab di sa pou mwen. Pou mwen ka dekrive plis sa jiwòf lan bon, epi kijan w kapab fè l, kòman w ka itilize l pou tèl, pou sa, pou sa, kòman w ka itilize l pou sa. Men pandan mwen ap fè videyo an, mwen ap tou di nou kòman nou ka itilize kèk ladan yo. Mwen p ap di nou tout, mwen ap di kèlke ladan yo kòman nou ka itilize yo. Men plis jan nou ka itilize l, se mete l tranpe oubyen bouyi l. Lè w ansent, ou pa ka itilize jiwòf konsa. Men lè w ansent, menm lè ou ansent, menm manje w ap manje jiwòf, piga w mete anpil jiwòf nan manje w. Paske jiwòf lan li bon pou anpil bagay, konsa tou gen de kote jiwòf lan pa ka ale. Espesyalman, moun ki ansent yo pa sèvi avèk jiwòf. E sa m t ap di nou, pa sèvi avèk jiwòf, paske jiwòf lan pa bon pou nou. Li ap fè tranche nou frèt. Pa itilize jiwòf. E sa mwen t ap di moun ansent yo. Lè w fin fè pitit lan, w ka itilize l. Men depi w ansent, silvouplè, pa itilize l pou mwen. Jiwòf. Jiwòf, li ogmante sistèm iminite moun. Li bon pou enfeksyon. Li bon pou vant fè mal. Li bon pou enflamasyon epi li bon pou enfeksyon. E tout sa yo ka mete jiwòf lan bouyi epi w fè yon te avè l pou bwè l. Epi tou nan moman sa te cho, te cho bon anpil. Epi jiwòf bon tou pou moun ki pa gen andirans. Gen anpil moun ki panse se gason sèlman ki pa gen andirans. Non, non, gen fi ki pa gen andirans tou. Se pa gason sèlman ki pa gen andirans. Lè w jwenn yon fi ki pa gen andirans lan, li pa bon. Li pa bon menm jan avèk lè gason pa gen andirans. Jiwòf lan bon pou sa, w kapab fè te avè l pou ka ogmante andirans. Pou ka ogmante andirans ou. Ok? M voye nou bwè te jiwòf, tande? Ok, atansyon. Pa bwè te jiwòf. Epi gen anpil manje, gen anpil sòt de manje yo ka itilize jiwòf ladan l tou. Menm lè w ap fè gato, ou ka fè gato, ou pa t konnen sa? Menm lè w ap fè gato, ou ka itilize jiwòf nan gato. Kankou lè w ap fè bonbon, ou ka toujou itilize jiwòf ladan l, paske li bon anpil. Gen moun tou ki prepare bwason jiwòf. Anpil, anpil nasyon ki fè bwason a jiwòf. Nou menm Ayisyen, nou itilize anpil bagay, men nou toujou itilize yo jan granmoun lontan konn itilize yo. Gen anpil nasyon ki di ke bwason jiwòf la, li gou epi li bon. Nou menm nou gen dwa fè bwason jiwòf. Kòm nou pa genyen kote pou nou fè l, si nou gen yon bwason nou renmen, Nou kapab toujou itilize jiwòf la nan bwason nou, jis mete l tranpe pou nou bwè l. Mwen wè li bon. Mwen t ale nan yon restoran yon lè, mwen te goute yon bwason jiwòf. Li te vrèman bon anpil, anpil, anpil. Ou menm k ap gade videyo sa, mwen ta swete ou fè yon bwason jiwòf. Nenpòt sa ou renmen an, ou ka toujou mete jiwòf lan tranpe ladan l pou kapab bwè l, paske li ap bon nan bouch. Nenpòt sa ou renmen, ou renmen kleren, ou renmen diven. M pa konnen ou ka fè l nan byè, paske m pa konnen si li kapab nan byè, men nan diven, ou kapab mete l tranpe nan kleren, ou kapab mete l tranpe tou. Mwen ba nou konsèy sa, al fè l, epi n ap ban mwen repons. Oke zanmi mwen yo. Lè w gen move alèn, ou ka itilize jiwòf. Lè w gen move alèn, men kòman w ka itilize l. Ou mete l tranpe. Ou fè l fè yon bon tan tranpe, yon 3 dezèdtan tranpe, epi ou souke l nan bouch ou, tankou se menm lè w ap souke beny de bouch. Ou souke li byen souke nan bouch ou. Epi lè w fin souke l, ou fè l fon, ou fè yon ti poze. Epi ou tounen resouke l ankò, epi ou jete l, epi ou pran yon ti kras ankò, ou bwè. Epi jiwòf lan bon ankò pou ou lè w gen dan fè mal. Si w gen yon dan k ap fè w mal anpil, dan w gen yon tou ladan l, ou ka pran jiwòf lan, w kraze l, epi ou mete li sou dan w, peze l. L ap ba w chans pou w ale lopital san doulè. Jiwòf lan bon anpil, itilize jiwòf. Epi lè n ap fè manje tou, nou kapab met anpil jiwòf nan manje n ap fè a. Depi nou konnen yon bagay bon pou enfeksyon, nou ka itilize l nan menm remèd n ap fè pou kowona yo. Paske kowona se yon enfeksyon li ye. Jiwòf la bon pou sa tou, avèk lòt bagay. Li bon tou pou moun ki gen pwoblèm dijesyon. Lè w fin manje, ou santi w balonnen, ou kapab itilize jiwòf lan. Ou kapab bouyi l, ou bouyi jiwòf la epi ou bwè l. Moun ki gen pwoblèm sa yo, ou kapab toujou fè l. Lè w fin manje, oswa w santi manje a nan gòj ou oubyen lestomak ou, oubyen ou santi vant ou toujou rete plen, ou kapab bouyi jiwòf la epi w bwè l. Sa ap itil ou anpil, anpil. Kounye a, mwen panse, lè w fin gade ti videyo sa, w ap wè tout itilite jiwòf. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. Mwen kwè ou te konnen kèk bagay de jiwòf, oubyen ou te konnen tout sa m sot di yo. Si w te konnen tout sa m sot di yo, ekri l nan kòmantè a. Si w aprann nan sa m sot di yo, ekri l nan kòmantè a. Mèsi a tout moun ki te pran tan w, ki te pran san w, ki t ap gade ti videyo sa. Mèsi anpil paske ou te asepte m antre la nan yon lòt videyo. Ok, bye!